Bonjou, bonswa tout moun, se avèk ou Jovaliza Twin. Jodi a nou vin avèk yon lòt videyo k ap montre w kijan ou ka fè yon chou byen fasil e rapid nan 5 minit. W ap sèvi avèk yon bagay, premyèman pou w kapab fè cheve a vin soup, li kapab yon leave-in conditioner, li kapab dlo, li kapab nenpòt bagay ou ka mete nan yon spray, nan yon boutèy spray pou w kapab spray l nan cheve a pou w kapab rann cheve a soup. Sa k fè m ap sèvi avèk sa, se paske li bon pou cheve, nenpòt ki tip cheve. E l ap ede w pou rann cheve a soup e li santi bon tou. Ou ka sèvi avèk Shea Moisture, ou ka sèvi avèk nenpòt pwodui ou genyen ki bon pou cheve a rann li soup. Apre sa, m ap sèvi avèk yon peny ki gen gwo dan pou m kapab demele cheve a, paske li enpòtan pou sèvi avèk yon peny ki gen gwo dan pou demele l pou cheve a pa kase. Donk, m ap kontinye fè sa e lè m fini pou m kapab pase avèk lòt etap la. Pwochen etap la, se sèvi avèk Eco Styler Gel. Se yon Eco Styler Gel ki vrèman komen paske anpil moun renmen sèvi avèk li e li fèt avèk lwil risen ki bon pou cheve a pouse pou l kapab kenbe l e an sante tou. Epi li san alkòl. Lè m fini, m ap bwose cheve m avèk yon bwòs, men se pa yon bagay ou sipoze fè souvan paske chou avèk bwòs sa yo kapab rache cheve bò tèt ou. E se sa k fè, se dènye videyo m pwobableman pou ane a oubyen pou yon bon ti tan. Epi, lè m fini, m ap sèvi avèk Cream of Nature ki bon tou pou kapab kouche cheve a, pou kapab fè cheve a pa gen okenn friz. Se dènye pwodui mwen mete nan cheve m apre sa, pou m kapab ba l yon dènye kout bwòs, pou m kapab ba li yon dènye kout demele avèk yon peny, epi pou m kapab fè ti chou m byen rapid e byen fasil. Chou sa, jan m t ap di nou, s on chou ke nou pa bezwen fè anpil. Mwen te tèlman fè li, li vin fè cheve bò tèt mwen yo kòmanse kase. Se sa k fè mwen di nou se dènye chou m ap fè. Mwen ap sèvi avèk yon lasèt soulye. Li vrèman yon bagay ki vrèman fasil paske ou ka jwenn li nenpòt kote nan kay la, nan nenpòt soulye oubyen lasèt ou pa bezwen. Lè m fini, m ap ranje chou a pou l kapab parèt bèl, epi m ap kouvri l avèk yon mouchwa. Ou ka sèvi avèk yon mouchwa saten paske se yon mouchwa ki p ap koze ankenn friksyon pou cheve a pa kase. Lè w retire l pita, lè w fin fè ti figi w bèl, ou fin abiye, w ap wè cheve w kouche nèt epi w ap wè kèk ti bouk ki parèt nan cheve a. Epi a m ap ranje pwent lan paske l te fè yon ti kouche akoz mouchwa. Epi lè m fini, m ap just ale paske li te vrèman fasil. Se te avèk ou Jovaliza Twin. Babay.